Bay sa, pase pa m. Bay sa yo, lè m ta di sa. E bay sa pran kòb. Bay sa yo, e pa mwen k fè yo. Ou konnen papa m? Li te gentan konn sa li t ap fè, li te gentan konnen li pral mouri. Avan ke l mouri, li te di fò l travay kite pou timoun li. Paske pa gen lè li vin mouri pou timoun li vin tonbe nan sak, nan sak pa sa, ou konprann? Sa li te vin fè sa yo a. Kay sa ou wè la, tout kay sa yo nèt, se kay, m ka di w kay biznis. Paske dlo sa ou wè k ap tonbe laba a, se yon pisin li ye. Wi, sa mwen voye yon pisin. Bon, sèl bò sa ka gen 7 ti kay, wi, monchè. Sa yon gwo pwojè. Sa yon pisin li ye kounye a la, lè yo fin lwe pisin yo a vle di, moun yo e lwe kay sa yo epi pou dòmi. Sa ou vle fè, ou konprann? Ou leve ak ou ansanm. Ya, li lwe tout ansanm nèt. Men ok freo, banm di w bagay tou. Bon si menm papa m ye avèk ou, menm si m se pitit deyò, ou menm ou se pitit madanm a ye, ki fè m pa gen nan byen sa, se menm papa nou ye? Sa k pase menm? Men pa sa fò w konnen, papa m te marye avèk manman m. Ou konnen, nan lè yo te vin marye a, ou deja konnen, si yon gason marye avèk yon fi, si li marye, ou deja konnen, e si gen 5 bagay, si gason an gen 5 bagay, ou konnen fi a gen dwa nan 5 la tou. Ou konnen marye yo marye. Konprann, Se sa k fè tout bagay sa yo, yo vin, e se manman m ki vin toka yo, ou konprann? Wi, m konprann, paske men monchè, m ta gen nan youn menm, pa gen nan youn nan tout sa pa gen, m pa gen nan youn tou, m dakò se pitit deyò, wi, mwen ye. Se nan goumen m pote menm siyati avèk ou, paske ou konnen manman w pa t dakò sa, paske li pa t dakò pou w fè pitit deyò. Se lè sa manman m esplike m. Men monchè, si papa w te gen tout pwojè sa, men fò m ta resevwa youn ladan tou, nan 7 ti kay fò m te ka gen youn ladan, osnon 2 ti kay tou, kòm m konnen biznis ye tou, m t ap gen aksè lè 2 sa yo, lè 2 sa yo lwe. Mwen te konnen kòb sa t ap vin sou kont mwen tou, t ap vin sou non m. Men kisa m pa gen youn ladan, m konprann ke yon di a, se bagay ap madanm marye l te fè yo tou wi, men fò w wè ki manman m ye, manman m malere, manman m pa gen, bagay yo pa bon. Fò w ka konprann tou freo. M gon fason m ka ede w. Ou konnen gon yon savann anba. Kote gen anpil palmis lan. M pa achte 6 fèy tòl, m ap fout ti kay pou ou an poch pandje. Paske kay sa m di a, jan m di w la, a se kay biznis li ye, m pa ka vin mete w la dekwa lè moun yo ap benyen pou pa wè devan yo. Ok, m dakò e kay biznis li ye freo, men 6 fèy tòl, ki kay ki ka moute yon kizin? Kay sa m dakò pa tèlman gwo tou, m bezwen yon ti chanm, yon ti fò motèl yo, yon sèl ti chanm, yon kabann pou moun dòmi. Men 6 fèy tòl, ou konnen manman m kòman manman m pa bon bagay sa yo tou, manman m se sou kont mwen ye, m ap chache lavi pou li. Men 6 fèy tòl, yon chanm ti chanm kay li ka fè, e donk yon ti kizin, men kijan m pase dòmi ak manman m ladan? E si m gon moun, yon mennaj mwen ba sa vin wè m, kijan m ap fè antre ladan pou m dòmi avèk? Omwen, ou ta ban m kòb la, men m ta konplete fè kont, kounye a m ta monte yon kay ki ka 3 chanm, m ta a 3 chanm osnon 4 chanm, m ta ban youn ladan yo, rès 2 yo. Men m ta distrè madanm atandan, men kisa w ap fè pou mwen? M ap di w bagay. Sa se yon favè m ap fè w. M ap fè w yon favè. Dayè, e, manman, fò w konnen, manman li pa konn twonpe. Men papa konn twonpe. Dayè, ou pa konn si w se pitit papa m vre. Si m chwazi fè sa pou w, ou pa gen okenn bagay pou w ap di m, e, patati patata. Se mwen ki chwazi e fè sa pou ou. Paske m pa ka konnen si se pitit papa m ou ye vre. Konprann? Non e pitit papa m ye, men e papa w ki konnen, papa w konnen e pitit mwen ye. Si ok menm dwa, si m pa t pitit papa w, ou konnen manman w t ap ban, t ap dakò pou papa w ban m pot siyati w? Si m pa t pitit papa w? Non men gen kèk papa paske li gentan marye, e pa se li wè sa menm ki te gentan pa t dakò li te plenyen, li plenyen, li dakò tou pou m pote menm siyati avèk ou. Men kèk papa pa menm pran di monchè, jounen jodi a monchè, si w ka fè kòb monchè, m dakò. M pa gen tout dwa w gen dwa. Pase tout sa l te fè ap manman w li fè yo, men monchè, omwen nan 7 ti kay ki gen 7 bò a, pase m poko wè lòt bò yo. Kòm lòt bò a ou di gen pisin, gen tout bagay, tout yon gran lokal li ye. Menm si w pa ka ban m kòb sa, nan kòb sa w montre w te ka di kò, a monchè, m ap ba w kòb 2 ti kay mwen, chaje dèyè tèt ou. Non, non, non. E, m ba montre w tout bagay ki jan yo ye paske trè byento m pral janbe, m pral janbe lòt bò paske w konnen bagay yo ki jan yo ye, m pral janbe. E m pral janbe. M ap pwomèt ou tout kle. Konprann? M ap pwomèt ou tout kle. Dekwa lè m pa la, lè yon moun vin la, epi kòm nimewo telefòn nan anba la, yo gentan konnen depi yo rele m, m ap gentan di w lè y ap vin la epi ou konnen gen kamera la. M ap swiv, m ap wè tout sa k ap fèt la. M ap ba w kle, m ap ba w tout bagay nèt. Dekwa lè m soti a se moun vin la pou ka. Pou ka, sa konsène w. Ok, m dakò, m konprann, m ka sèvi moun yo. Antouka, ann ale. Men kouto kwizin nan, li fonksyone, bagay sa yo, ann ale. Non, monchè, freo, m pa janm konn nou ka sa menm. Monchè, se nan pla la, se nan byen plase nan andwa sa la. Ale. Bagay sa yo, tout bagay sa yo wè la, se kòb. Lè papa m vin mouri a, bagay sa yo pa t gentan fèt. Sa vle di papa m te gentan fin fouye tou a. Fè fouye tou a pou li konnen pa li fè l. Sa vle di kòb li peye fè l. Sa vle di tou a te gentan fin fouye. Men kounye a aprè li vin mouri, e konnen papa m te gentan met mwayen. Kounye a li vin mouri, kounye a m vin peye bòs. Fè tout bagay sa yo nèt. Sa se yon, ki yo di sa? E, ok, mwen sa yon ranma. Ya, yon ranma. Bagay sa yo m sot moutre w la, m pa wè pòt la non. Men kle a nan men m la. Ti kay sa mwen sot douvan pòt la. Sa se bonm lan ki la. Ok, ok. Kounye a, lè pou bay pou kwizin nan travay, wè peze bonm lan, kwizin nan travay. Ok, ase mwen ap voye dlo nan. Ya. Nou gen bon chema bagay sa yo. Kounye a la, lè pou retire dlo a ankò, sa ka, jete dlo a. Jete dlo a. Kounye a, gen kote ou prale. Anndan ti kay la. Ya, kounye a, gen kote w ap peze yon bouton, ou fèmen wi. Ou peze bouton epi dlo ap koule. Monchè yon bèl pisin monchè, lokal la bèl vre monchè, men monchè, sa yon lokal ki pran kòb monchè, men, ou konnen freo fòk a gon bagay nan menm tou m konprann ou, epi ti fòm ye pa ka jete m konsa bay yo, m konprann ou di wap banm kle la pou wap banm kle ou pa la, wap banm yon ti kòb la pou m konprann, men monchè ou ka jere m byen, paske lokal la yon bon lokal li ye, sou vye bagay sa yo tou wap rantre bon kòb nan lokal la tou, m pa mande kòb ou non men. Moun di sa wap banm travay, pa gen pwoblèm. E jan m di w la, depi m te gentan di w m pral soti deja, depi m soti la, m ap ba w kle, tout bagay ap fèt. Ok? Ok. Antouka, gen kèk bagay fòk nou pale toujou. Nou pral vire dèyè a. Nou pral vire dèyè a, e gen kèk bagay pou m esplike w, pou m ka fè esplike w paske demen si Dye vle, m gen pou m ka ale lòtbò. Ok, ok. Ou konprann? Ok. Donk, ann ale. Pa gen pwoblèm. Ayayay. Bon. Se si m pral dòmi la. Pita la m pral retire rad mwen. M pral lage kò m nan pisin nan la pou m wè. Paske m santi m gon ti jan mare. Paske depi avan yè m pa fè pisin non. Paske lè w gen bagay la la, e pa tout lè pou ap anmède bagay la benyen. An pasan kote bakara? Ben remèt misye kle yo. Ay, mesye m pral sòti la. Byento m pral sòti mesye. Sa fèt la freo. Bon tout moun ap dòmi la menm. Ok, la pa trè grav. Ah, ou konnen. On ti moman aprè vin ak kò la. M konte devan wi. Sa pa mwen dèyè isi yo ye la. Non, konnen chalè a wo baz. M pral benyen pita. Gade. E lè dlo a ap bay konsa. Li pa bon konnen bagay sa yo. Rale anpil kouran. Rale anpil kouran. Gade m ap ba w, sa se, sa yo se kle kay sa yo a. Rès kle yo, sa e 3, e 4 kle m ba w la. Yo 7 ti kay. Sa a, se kle 4 sa yo m bay isi a. Ou pral ouvè e kote bonm lan ye a nan ti kay piti a. La tout kle yo ye. Kay yo, yo gen nimewo. M pa bezwen pale w kle yo. Yo gen nimewo. W ap kòmanse anlè a se 1, a kontinye anba isi a pou 7. Chak gen nimewo pa yo. Ou konprann? E ou prale, al etenn bonm lan pou mwen. Paske kle sa yo a, sa e kle ti kay anba isi a. W ap etenn bonm lan pou mwen, pita m pral benyen. Epi kle sa yo, m tou kite yo nan men w yon fwa. Paske demen si Dye vle m pral soti. E ou konnen, lè m rive lòtbò a, m ap mete bay kamera, m ap mete pou sou telefòn ou, se kwa nenpòt sa k pase a, si w pa la, si yon lòt moun ki la, pou kontwole tout sa k ap fèt la. Ok, m ka kontwole kay la tou. M ka wè. Paske gen de lè tou ka lòt bò a tou, ou kapab swiv sa. E sa, e sa. A pa gen pwoblèm, m a fèmen l non. Kòm ou di m a fèmen l tou. Ok, ok. Dakò. Mwen se pa sa m pè. Mwen misye kanpan dyab la, misye kanpan chimè. Se paske manman l pa konn kisa li t ap fè. Konprann? Manman l pa konn sa l t ap fè. W ap vle kon gason pa ka rache anyen nan men gason an paske w pa konn sa w ap fè a. Ay. Antouka, m fò m vire dèyè a m pral bay. Poukisa misye genlè pran m mesye? M pa konprann misye. Genlè misye pran m pou ti bòn li mesye. Misye genlè bliye si e frè l mwen ye. An? Papa n mouri kite tout byen sa yo, bagay sa yo. M dakò m se pitit deyò, li menm se pitit madan marye. Kounya pou misye genlè pran m pou kòm bòn li pou sa travay avèk li mesye. Hein? Kounya pou m mande misye, youn nan ti kay sa, de nan ti kay sa, lè lwe la vin sou non mwen tou menm m a gad sa m ka fè pou tèt mwen. Kounya rete di m kwa l ba m yon ti kay 6 fèy tòl pou mwen, pou m rete, si m vle pou manman, epi l ap kritike manman ankò. Kisa misye panse de mwen mesye? Sa misye frekan l te ye? Kounya ap fè chè, li ap di konsa wi, paske manman m pa t konn ak ki dlo pou l te lave dèyè l, ak ki men pou l te lave dèyè l. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Sa yo. Ahh e konsa. Sa di fin alèz epi lap abize m lap pran pòz alèz. Pa gen pwoblèm tou. Pa gen pwoblèm ti kòk. Frè sa m ta fè pou misye la. Li deja konn tèt mwen. M ta fout misye yon pwazon wi. Men. Nan peyi a tout bagay eklere. M pa vle gade misye tou si misye mouri pou wè nan pwazon l pran pou m antrave. Paske soti nan jou sa yo mwen k ap misye, m ap mache ak misye pou yo pa sispèk mwen. Kòm misye renmèt mwen kle yo, kounye a renmèt jeran l nan kle l la bagay sa pral pati, pral byen pase. Ou wè ki yon frè pa konn viv. M konn sa m ap fè. Wi, al etenn pisin nan. M konn sa m ap fè pou misye. Pa gen pwoblèm. M ap di misye kle a tonbe anba pisin nan. Kounye a sa pa nèg yo tèlman konn dlo dekwa. M ap di kle a tonbe anba pisin nan, m ap di kwa vin gade pa m ap pouse misye oswa m peze tèt li anba pisin nan. M fè misye bwè dlo. Yo konnen li pa konn naje bagay sa yo. Yo konnen dlo l bwè. Misye a mouri toufe. Kisa misye te konprann? Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Misye te kwè m te ap pran pòz jeran, li te konn bagay la ap vin dous pou li. Ay, m al fè sa misye di m fè a. Oh, oh, oh. Kote la? Bon, tann dat m ap rele w la. Solèy la cho, ou konnen, m te fon ti van anba mango anba la, m te fon ti van. Tèt chaje. Ou pa konnen kle a tonbe nan men m nan pisin nan? Oh! Ou konnen pandan m ap gad pisin nan, pandan m pase bò pisin nan tou m ap gade, sot tonbe nan men m, ta mete l nan pòch mwen, sot tonbe wi. Bon, ou pa gentan etenn li? Kilè ou pa gentan etenn li? Pase nan de afè bri anlè, kilè ou pa gentan etenn li? Non, m pa t ko bagay non. E pa m pa bagay m ap pase bò pisin nan pou m desann. Kounya wè l tonbe wi. Sa m pral fè la? Èske w wè kote l tonbe a? Wi m te wè kote l tonbe a, pa tèlman gwo a non, m te wè l. Nan gade pou wè ki jan l ka pran l. Se yon pwoblèm wi, bon m pa konn naje, se yon pwoblèm wi pou m al anba pisin sa la. Pou m ka lonje men pou m pran bagay sa la. Men nan gade pou wè ki jan l ka pran l tou sa chache yon jan. Anben nan lè w byen gade ka poko anba dlo a nèt. Anben ok. E la kle a tonbe a. Kote li tonbe a? Ou mèt lonje men w la men li pa anba la, ou pa wè? Ah ok, mwen, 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 mwen. Mwen la. Ou pa wè li? Yeah. Sa m ap di yo koupe yo. Lage yo papa. Wè, John.